Sa se HMI News ki antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo, yon nouvèl enfòmasyon. Kote ke nou vini pale de Onorab Fantom li menm k ap fè yon pakèt aktyalite sou entènèt la. Avan menm nou ale nan plis detay, m ap di chak grenn abòne ki sou chanèl sa yon gran mèsi, paske se gras a ou menm ki fè jounen jodi a nou kapab egziste, san ou menm pa t ap gen HMI News. Nou se pi gwo sponsò chanèl YouTube sa. Kontinye fè travay la pou kapab ankouraje nou, nou menm pou nou toujou fè videyo pou ou. Ebyen, nou gen Fantom ki pa t rete nan silans li, ki pale, ki di yon pakèt koze, e misye pale de yon pakèt bagay kote ke yon pakèt moun te fè konprann misye se mawon l al mawon nan Sendomeng. Ebyen, misye di li pa t ap janm ka al mawon Sendomeng paske li pa annafè e li pase pa vwa legal pou l antre Sendomeng. Ebyen, misye menm pale de medam ki t ap voye moute sou li sou entènèt la, kote ke swadizan medam yo fè konprann li pa ka lwe machin pou li vire nan Sendomeng, se grapyay li ye. Ebyen, misye fè konprann li ka achte plizyè machin si l vle, bèl kay si l vle, se paske li pa fè wè. Ebyen, se menm Fantom sa ankò ki t ap woule yon bèl bèl grenn mizik. Nou pral fè w tande, nou pral fè w viv sitiyasyon sa. Mwen renmen tout moun. Mwen renmen moun ki panse, ki respekte tout moun. Mwen renmen moun ki vle viv tankou moun. But nou just pap konprann sa map di a because paske anpil nan nou iletre, nou sòt, nou pa konn li, nou pa konn ekri. Menm mwen menm m pa konn li, m pa konn ekri. M ka fè yon lekti. Yon lekti ou ka li yon bagay ou pa konprann sa w li a. Savoir lire, se konprann. Ou fin li sa w li a epi w konprann sa yo di w la. Se sa fè anpil nan nou siyen a rèd mòn. Make sure pou yap nou la nap tann yo mete nou anfas menm moun ki ap goumen pou nou. Nou goumen a menm moun kap goumen pou nou. Si m te gen foli m te ka al ret Petyonvil. M gen kòb m al ret Petyonvil. M te gen kòb m achte nenpòt chato m vle Ayiti. E m genyen l toujou. Nou pran nan Nikola m chita m ap drive. Lè nou wè m nan Nikola nou di m se yon atis sal, yon atis kokorat. M al Site Solèy m al jwe pou yo grapyay. M al Lasalin m al jwe grapyay. M al Fòtwon m al jwe grapyay. Non man. Petyonvil yo pa envite Fantom because Fantom ap ouvri je moun. Fantom ap bay verite twòp. Yo pap envite m. Fantom son moun fou se sa yo fè nou konnen. Fantom son kaka kleren. Wi m bwè kleren. Kòm m pa bwè kleren. Ki moun ki pa bwè kleren Ayiti? Bon e komès sa k mache plis an Ayiti. Kleren, sigarèt, manje. Men manje a fò w gen kòb pou w manje. Manje a li mwens ke ou ka gen 10 goud ou prefere w pran yon boutèy yon kèp asosi pou w avè l. 10 goud pa ka achte manje Ayiti. Kounya la pou m oblije nan pye travay mwen pou m fè epòl mwen bagay kounya m e la m vini Sendomeng ka yon kote yon kote nou fè 25 an ap okipe epi nou pi sal pase l epi ayisyen lè yo la yo pa pale kreyòl avè w espanyòl mwen m pa pale espanyòl menm yo gen dwa yo tou pou sa se paske yo fè tout tan yo la e lang nan yo oblije pale. Nou bliye pwòp tèt nou, nou bliye sa nou ye, nou bliye kilti nou, nou bliye koutim nou, nou bliye mès nou, nou bliye volonte nou, nou bliye zansèt nou yo ki te goumen pou nou. Mwen menm just pale jan w wè m pale a. Geto m yo, konbyen nèg geto yo di m e gang m ye, gang mwen yo geto m yo fon poze, bay Ayiti fon ti avanse. Gouvènman an jere byen 509, nèg nou k nan lari a n ap defann dwa nou wi. Men nou pa dwe ap goumen avèk moun k ap defann dwa yo tou paske lè yo voye lòt polisye nan lari a e paske li nan grangou tou k fè l al travay. E l pa bezwen anfas nou. Nou menm nou pa dwe anfas polisye parèy nou. Nèg geto yo fon poze. 509, manifeste men pa kite kòb ap mete nou deyò pou n manifeste. Goumen pou dwa pa nou an. E moun k ap goumen pou n ap goumen pou yo, lè yo fin peye nou, nou fin goumen pou yo, lè yo vin nan pouvwa yo pa y ap bliye nou demen. Y ap bliye nou wi. Ann kite Ayiti mache mesye. M nan mawon, yon nèg ki nan mawon, entèpòl, gen entèpòl yo ta mete dèyè m. Èpòt m pase yo ta arete m èpòt. Yo pa arete m. E pa parenn a marenn m ye ni bò simityè a m rete wi. Bò simityè a m rete. Men m gon travay m te fè ki fè m gon respè. Lè m pa t rele mesye Fantom, nou sonje baton m pran nan men moun, kout baton, figi m anfle, yo krabinen m tout tan. Men kounye a e mesye Fantom. Antouka big up a tout fanatik Fantom. Bagay sa te anndan m lontan pou m pale yo, m pale yo. But m joure tou paske natirèlman e konsa m ye. Dèfwa fòk se yon kout kolangyèt manman pou w di paske m ap gade yon videyo, yon blan franse k ap di oh quel beau mot. Yon bèl mo, l ap di yon bèl mo, bon sa se yon mo damou. Kolangyèt manman. M kwè nou tout wè videyo sa. Defwa, hèn konn nan kè m e kolangyèt manman pou m di pou m alèz. Pase pou m retire w anndan kè m. M gen fristrasyon wi. M pa gen fristrasyon kont sa moun posede man. M gen fristrasyon paske m wè m te ka fè plis si e pa t la m te fèt. M vin Sendomeng la m ap gade on nèg k ap chante la k p ap chante anyen pase ankenn Ayisyen k ap chante. Men yo gen, yo respekte yo lè yo parèt on kote moun bat bravo pou yo. Pou vin isit Dominiken ap envite m vin jwe nan klèb yo ap vin bat bravo pou mwen. Tout moun k ap radote nan djòl yo. Epi, ti madivin ki te lonmen nonm nan. Si e lapolis ou bezwen peye w, lapolis pap peye w. Lave bounda nou, bwè dlo a, bay manman nou, papa nou, tout fanmi nou bwè dlo a, bann chawony. E nouvo slogan sa. Met respè sou non. Ou pa renmen l vre? Jesi konnen, onorableman Fantom. Make non w tande. Yon ti konsèy ba w, li senp. Chita kite jou ap pase, pede di w ap gentan. Se laj k ap monte, ou la w ap griyen dan. Chak jou la w ap fete, m wè ou enkonsyan paske lè jou prale a rive, w ap pran pa make tan. Chita kite jou ap pase, pede di w ap gentan. Se laj k ap monte, ou la w ap griyen dan. Chak jou la w ap fete, m wè ou enkonsyan paske lè jou prale a rive, w ap pran pa make tan. Èske w pa konn santi w rete, ou pa anvi bay blag? Tout bagay sal ou konn fè ou anvi bay vag. Ou lè plezi w sou rezo ou li pa tag. Pou fè siksè met jenou tè vin ofri w vag. Èske dèfwa w pa konn rete w panse ak lanmò? Èske w pa mande padon lè w rekonèt ou antò? Èske w panse grate senti ap fè vi w miyò? Èske w ret kwè san enterè gen zanmi ankò? Pa bat pou m make tan, wi make tan. Pou regrè pa mache pran w di w make tan. Pou ekri pa gate plan w fò w make tan. Pou absans ou make tan. Sinon. Lè jwisans ou tout moun ap sou bò w, soufrans ou ap pou kò w, soufrans ou ap pou kò w kwè. W ap wè djòl yo nan. Jodi a gon bagay m gade dlo sot nan je m, ou konn sa dlo sot nan je m? Paske m konn anpil chawony Ayiti ki pa ki ap pran pòz yo pou renmen m. Tout moun ki renmen m konnen y ap vini depi lè m malad, y ap sipòte m. Men yo pral vini jan w wè DMX lè l ap sot, y ap pran kò DMX sot lopital la, ou wè tout Etazini kanpe nèt y ap bat bravo. Wè si e nan lanmò m egri ap bat bravo. Bondye ap banm pouvwa map kase kou nou bann chawony lave bounda nou bwè dlo a bay manman nou bay papa nou bay fanmi nou bwè dlo a bann chawony ankò jwe mizik la ankò and Fè klè, nan tèt. Fete lè wout la fè chita kite jou. Yeah, yeah. Aswè a m sou pale kaka nyè. Jezi konnen. Oh, li gentan jou, li gentan jou. M pa konnen. Maten e jenero yo k nan tèt mwen, e pa jeneral la. Retounen m. E jenero yo k nan tèt mwen. Lè m di w jenero, ki lwa k nan tèt mwen? Ogou o yo di ap sonde pwen mwen. Jou m an kòlè, anyen yo pa ka fè mwen. E ogou k nan tèt mwen menm, jou maten an. Jenero yo. Met respè sou non. Ou pa renmen l vre? Jezi konnen, onorableman Fantom. Make non w tande. Yon ti konsèy ba w, li senp. Chita kite jou ap pase, pede di w ap gentan. Se laj k ap monte, ou la w ap griyen dan. Chak jou la w ap fete, m wè ou enkonsyan paske lè jou prale a rive, w ap pran pa t make tan. Chita kite jou ap pase, pede di w ap gentan. Se laj k ap monte, ou la w ap griyen dan. Chak jou la w ap fete, m wè ou enkonsyan paske lè jou prale a rive, w ap pran pa t make tan. Èske w pa konn santi w rete, ou pa anvi bay blag? Tout bagay sal ou konn fè ou anvi bay vag. Pou lè plezi fò sou rezo ou li pa tag. Pou fè siksè met jenou tè vin ofri w vag. Èske dèfwa w pa konn rete w panse ak lanmò? Èske w pa mande padon lè w rekonèt ou antò? Èske w panse grate senti ap fè vi w miyò? Èske w ret kwè san enterè gen zanmi ankò? Pa bat pou m make tan, wi make tan. Pou regrè pa mache pran w di w make tan. Pou ekri pa gate plan w fò w make tan. Vwala, se konsa sa te ye, se konsa Fantom t ap kase met nan men moun. Antouka, e se paske m gentan travay videyo a ki fè m pa retire yon pakèt bagay ladan, men na va eskize m, nou konnen onorab la, se konsa li ye. Ebyen, se la nou mete yon fen avèk videyo a. Tchaw, a la pwochèn.